Bonjour, bonsoir guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. M ap voye yon bonswa espesyal pou tout nouvo abòne m yo sou chanèl sa e ansyen yo tou, m espere nou pa fè jalouzi paske mwen renmen nou tout ansanm e a menm nivo. Depi sou foto sa, m panse nou ka gen ide de kisa m pral pale. M ap fè yon ti pale pou m di kisa m panse de sa k ap pase sou rezo a antre Blondedy avèk manman li ki se Carole Joachim. Nou konnen moun sa yo etanke manman a pitit yo te gen yon trè bòn relasyon, yo te gen trè bèl lanmou pozitif ke yo t ap pataje sou rezo a antre yo. Jounen jodi a, 2 medam sa yo vin arive dozado akoz chwa Blondedy fè ki se D-Perfect. M konnen gen anpil nan nou ki wè sa k ap pase sou rezo a deja, nou tande kote anpil moun pale, nou swiv anpil live. Sa vle di m pa bezwen di twòp bagay, nou konn detay yo. Kisa m panse? Se sa k fè yo di pa gen fanmi ki pafè. Pase sa fè 2 bagay ki eklate sou rezo a ki epate mwen. Bagay ki te pase antre nan fanmi Mikaben e moun Blondedy yo. Pase pa janm gen anyen ki di jan Blondedy te ye ansanm avèk manman l sa eskandal sa te ka arive pete pou arive pran rezo sosyo pou yo jounen jodi a. Men nou konnen sa egziste konfli familyal la. Sa rive toutan e nan tout fanmi sitou. Men petèt m panse yo te gen yon jan yo te ka eseye jere sa pou sa pa t pran rezo a. Men malerezman sa te rive pran rezo a fè tout moun ka ap pale de li. Pa bliye, depi bagay la sou rezo a tout moun gen dwa opine di kisa yo panse. Mwen menm sa m panse bò kote pa m. Etanke manman a pitit bagay la pa t oblije rive jis kote l rive la. Ok. Pa bliye moun k ap di konsa, madanm Carole li antò, li pa t sipoze ap di tout bagay sa yo, Blondedy se pitit li, blablablabla. Ok, nou tout ki poko gen pitit, m kwè to ou ta nou aple pou nou manman kanmenm. Ok. Sa fèt de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di, depi n ap grandi, nou toujou jwenn sa yo nan fanmi. Kote ke ou ka fè yon chwa, swa manman ou dimwens papa pa aksepte avèk chwa a. Men, li pa yon obligasyon si manman oubyen papa pa aksepte avèk yon chwa ou fè, pou oblije kouri kraze kite sa. Men pa kont, gen yon jan tou ou ka toujou pale ansanm avèk paran yo ki konsène a, ou ka eseye kalme yo epi pou konvenk yo kwè kòman w te ka eseye jere relasyon an. Paske pa bliye, yo gentan manman yo papa deja, se yo ki te mete w an vi, se yon dwa yo genyen. Ok, Blondedy se yon dam marye ki gen 2 pitit, li pa yon timoun. Of course, li sot fete 39 an li, m kwè aktyèlman la li ka nan karantèn oubyen 39 an, I don't know. Sa vle di li pa nan laj pou manman ap chwazi pou li sèt. Men pa kont, li ka toujou fè yon chwa, manman ka toujou di l pa renmen l pou li pitit li. Ok? M pa kwè sa te bezwen te gen ènmi, te gen pawòl anpil, te gen tout bagay sa yo ladan li. Pou Blondedy arive pa janm pale ak manman li, se manbo Similòm k ap rele l toutan k ap pale avè l pou l eseye pale a manman. M pa kwè bagay la te bezwen rive jiske la. E pou manmi Carole li menm bò kote pa l, ki tèlman santi li nève, li pran tout moun ki te nan pwoblèm ansanm a Blondedy, kounye a li rele moun sa yo, li mete anba kòt li pou l bay pitit li cho. Pa bliye, li se pitit ou. Pase ti pitit mwen an, pafwa li konn fè m de seri de bagay m fin kale l, apre sa m gade l a pitye, m wè li pa t merite sa. Sa fè m mal. Sa vle di, vle pa vle, si sa ta rive, on bagay pase Blondedy, manmi Carole, sa ap fè w mal kanmenm. Menm ke w ta monte sou entènèt la, w ap moutre moun ou gen fòs, ou pa care de sa k pase a, men w ap kriye nan mouchwa kanmenm, paske se zantray ou, se pitit ou kanmenm. M konnen lanmou manman pou pitit. Ou te mèt wè y ap chire pit, y ap tire manchèt, pa foure bouch nou twò lwen nan bagay sa. E sa k fè m ap di yon ti pawòl tou piti, m p ap antre twò fon. Paske se afè manman a pitit. W ap sezi wè yon bon lè konsa, w ap wè moun yo vini ap damou sou rezo a, e pyès moun p ap ka di anyen, yo p ap ka anpeche sa, paske se manman a pitit, se nòmal. M sonje m konn ap gade, m kwè epòk 2019 oubyen 2020, m pa sonje twò byen pou m pa bay manti. Se te fèt manman, m te wè Blondedy te mennen manman l nan yon shop, te mennen l al achte yon machin. Èske se shop yo di? M pa kwè non, yon dilè machin, sorry, m jwenn mo a. Li te mennen l nan yon dilè, al chwazi machin, m te wè manmi Carole te vrèman kontan, t ap di men ki chwa l vle, men ki chwa l vle, e mennen l fete nan limouzin, tou sa. Sa vle di sa ka rive toujou gon ti bouch pa gou antre nou. Men videyo m pral fè nou tande a, Manmi Carole depase lèbòn. Lè m di nou sa, se pa de koze l pa di. Pa bliye, Blondedy ap pote yon timoun nan moman. Sa vle di, depi se manman ou ye, kèlkeswa sa ou di avèk bouch ou sou timoun nan, li prè pou l akonpli. Pase pawòl gen anpil pwisans. Si ou se manman l w ap swete tout bagay sa yo pou li. Of course yo ka rive vrèman. Sa pa di w anyen si demen si Dye ve ou vin wè nan akouchman Blondedy, mande Dye padon yon bagay mal ta rive. Akoz de sa w t ap di avèk pwòp bouch ou. W ap santi konsyans ou an pè, ou p ap santi w koupab de sa k pase a. Bon, se emosyon, emosyon kanmenm, paske nou konnen gen de moun ki pa ka rive jere emosyon yo menm jan avèk tout moun. Gen moun lè li sou emosyon, li di kwakseswa, li di, li fè kwakseswa, se aprè l ap di ke poukisa l te aji konsa, poukisa l te di tèl bagay. Ok? Nou ka konprann se emosyon ki fè manmi an petèt. Emosyon epi fistrasyon tou ki koz ke li kanpe jan l kanpe a, se nòmal, paske li pa t atann avèk sa ditou. Men m aprann tou, e, Manmi Carole vrèman pa renmen D-Perfect a tèl pwen, pou birthday li, lè fèt manman, D-Perfect konn ap rele l nan telefòn, voye flè ba li tou sa, l jete yo nan poubèl. Li imilye ti gason an, trete l de pòv tou sa, ok. Tout sa yo pa t bezwen rive la. Ou ka toujou pa apresye moun nan, men piske w wè pitit ou fè chwa de li, se li l vle, etanke yon granmoun manman de pitit ki marye e divòse deja, ou te ka pran pozisyon w nan relasyon moun yo. Just ou pa al lakay Blondedy ankò, ou pa kòmsi kote yo ye pou pa deranje ou evite la, men ou still kenbe relasyon manman a pitit avèk Blondedy. M konnen gen anpil moun ki pral di moralis sesi sela sou kote nan mitan, tout moun ap foure bouch. Of course, jan m toujou renmen di l, depi w wè moun yo chwazi pran zen yo, yo vin nan rezo sosyo yo avè l, tout moun gen dwa opine di sa yo panse de li. A la minit ke w pa vle moun pale de koze w, kenbe l prive. Men a la minit ke w mete l piblik, tout moun gen dwa pou opine di sa yo vle, sa yo panse de li. Ok? M tou reponn pou moun ki pral di konsa nou foure bouch nou twò fon nan afè moun. M ka toujou di kisa m panse. Dakò guys? Sa vle di, jan m di a, moun yo te ka toujou gen relasyon manman pitit, de trè bòn relasyon, epi tou li limite D-Perfect. Antouka, mèsi paske nou te pran ti chans pou nou te tande m, nou te pèdi tan, m ap kite nou enjoy rès videyo a, mèsi. Depi w joure manman w, ou fè manti sou manman w, lagrèl gen pou tonbe sou ou, mouch gen pou fè wonn kay ou, krapo gen pou antre lakay ou menm jan yo te antre kay Farawon. Bèt a zèl gen pou mòde w, lè yo mòde w doktè p ap ka koud li. Depi w joure manman w, manman k pote w 9 mwa nan vant lan. M sonje yon lè, m pa t gen lèt pou m te bay Blondedy Ferdinand. Mwen gen yon frè m ki t al mete yon kostim ni nan plàn pou l t ale anba nan Topolino yo vann rad, yo vann bwat lèt. Se la l t ale nan Topolino, l al achte yon bwat lèt pou 24 dola oubyen pou 25 dola paske se jèn fi m te ye, m pa t gen kòb pou m t achte lèt la. M pa ka konprann sa w ap pale m la. Depi w joure manman w, ou te mèt milyonè dè milyadè. Depi w joure manman w, depi w bat manman w, ke malediksyon tonbe sou ou 24 sou 24, chak second, chak minit, 24/7, for the whole year, 365 days a year. Se pou malediksyon tonbe sou ou pou yon bon men. Ou menm k ap joure manman w, ou menm k ap di manman w betiz, aswè a, mwen vle fè w konnen. Ou pa gen dwa janm gen lavi pou gason w ap joure manman w lan, se gason sa k pral fè w pase plis mizè. Pou fanmi w achte w ap joure manman w lan, se fanmi sa k pral dewobe w, se fanmi sa k pral dechire w, paske yo pa bezwen w vre, se vòlè yo ye.